koz. Prezans nou nan lari a. Retire mask la, cheri. Prezans nou nan lari a, se paske n ap mande liberasyon Fabiola Payen, yon etidyant premyè ane ENIP, Lekòl Nasyonal Enfimyè a. Kilè yo pran l? Yo pran l yè dan laprèmidi a 4 è. Donk, jodi a, mwen t ap pale ansanm avèk sè li. Sè li di, alò, li pa t menm ka pale menm, paske yo mande l 2 milyon dola. Kote n ap travay? Kote, kisa nou genyen nan peyi a pou y ap mande nou 2 milyon dola? Nou menm tou, nou konprann, nou konprann moun k ap fè kidnapin yo, men an menm tan, yo ta sipoze konprann malerèz yo tou, pitit sòyèt yo ki oblije al pase egzamen leta pou yo antre nan yon fakilte, pou yo ka gen yon ti konesans, pou yo ka ede yo tou nan lari an. Donk, lè ke ou menm ou fè sa, donk nou touche, nou tout touche, malerezman, nou anpil pa vle kanpe, chak moun vle panse pou tèt yo. Men jodi a nou nan lari a, se paske n ap mande liberasyon san kondisyon Fabiola Payen. Èske selon ou menm ou panse Leta ayisyen pa ta dwe. Yo vin pran devan fakilte a. Ou vin pran devan fakilte a. Nou pa gen polisye devan yon kanmpous konsa pou nou pa gen omwen yon bakòp polisye. Leta lage nou san anyen pandan ke nou se avni peyi a nan premyè ane. Selon ou menm kisa Leta ayisyen ta dwe fè? Leta ayisyen ta sipoze pran responsabilite l. Donk, m panse Leta konnen ki responsabilite l gen anvè pèp la. Se pou sa nou vote yo. Ok, antanke etidyan, kòman nou ye, kòman nou santi nou nan lari a lè nou oblije pran lari ansanm avèk monte ensekirite sa? Nòmalman, nou pran lari a, nou pran lari a, se paske nou santi nou menm tou, nou pa egzant de sa k ap pase a. Paske si yo pran l, yo te ka. Dans la vie de tous les jours, lè n ap sòti lakay nou pou nou ale nan fakilte a. Nou strese, evidaman, tout Ayisyen, m panse ke imedyatman w ap viv ann Ayiti, ou strese. Natirèlman, depi w ap sòti, ou malgre w priye, kanmenm ou pè pou yo pa pran w. Lè w rantre lakay ou, s on gras. Aprè mouvman sa, kisa nou konte fè ankò kòm etap? Nòmalman, n ap nan lari a jiskobou, jiskaske yo libere l e san kondisyon. Paske nou pa gen 2 milyon dola. Nou pa gen 2 milyon dola. Nou pa gen lajan. Nou pa travay. 2 milyon dola ayisyen ou ameriken? Ameriken. 2 milyon dola ameriken. Gen pa menm gen paran k lekòl la. Talè, wi Dey, ann ale non, ann ale non. Donk, se nan menm kontèks la ke nou. Retire mask lan, mesye. Se nan menm kontèks la, donk nou pran lari a. Mwen se yon etidyan fakilte syans enfimyè. Donk, etidyant lan, sèt li konn pakin devan baryè a. Donk, li pa janm antre avèk machin li an. Donk, yè, nou aprann ke yo pran li devan baryè lan pandan ke li ap soti pou li al lakay li. Yo pran li avèk tout machin li. Avèk tout machin li. Donk, nou mande liberasyon Fabiola Payen. Ok. Kòman w santi w nan lari a ou menm antanke yon jèn etidyan? Antanke jèn etidyan, mwen santi m trè fristre. Mwen trè fristre paske fenomèn sa li rive twò lwen. Li rive twò lwen. Paske mwen menm ansanm avè ou, nou pa epanye. Kidonk, nou mande Leta, non sèlman pou li mete sekirite devan fakilte a e retire tout ti machin ki genyen avèk tout vye machin ki konn pakin devan, ki koz anpil, ki konn anpil, anpil ti kach kach bò fakilte a. Nou vle fakilte a blanch. Ki jan de sipò dekan an ban nou nan mouvman sa a? Yo pa ban nou okenn sipò. Men nou konnen etidyan nou met tèt nou ansanm, nou kole zepòl pou nou pran lari a pou nou mande liberasyon Fabiola. Donk, antretan li poko lage, kisa etap yo ye, pwochèn etap yo? Donk nou poko konnen okenn etap, nou poko pran okenn pwosesis. Men sèlman nou pran lari a pou nou mande liberasyon Fabiola e sesi san kondisyon. Paske nou pa gen lajan, nou se etidyan, nou se etidyan. Nou pap travay. Gen gwoup etidyan ki pran lari pou mande liberasyon yon lòt etidyan. Kisa nou konte fè anplis nou menm pou nou kapab jwenn yon rezilta? Sa ke nou konte fè se jiska prèv di kontrè, se liberasyon jiskaske Fabiola libere. Donk n ap kenbe, n ap rete nan lari an la jiskaske. Wi, wi. Dakò. Nou gen pou nou rankontre ki lòt jou. Wi, nou de, men ap tann nou anndan. Rèd, rèd. Nou ka kontinye sa n t ap di yo, nou bouke, nou bouke, nou bouke, nou bouke. Fabiola libere, etidyan pa gen lajan. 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 Etidyan.